Salut tout moun, jodi an m pral montre nou yon bèl ti teknik pou nou ka pratike nan tout gam nou, ok. Nou pral kòmanse nan do. Alright. Do. Alright, nou konnen nan do gen 7 akò, pa vre? Do majè, do majè, re minè, mi minè, fa majè, sòl majè, la minè, avèk si diminye. Alright, sa se yon akò diminye li ye. Ok? So nou konnen nan chak gam gen 7 akò. 7 akò natirèl. Ok? So, si w vle ou ka pratike, si w vle ou ka pratike akò yo konsa, ou ka pratike akò yo konsa, ou konprann? Ou ka fè, ou konprann? An nou jwe tout akò nan gam nan jiskaske ou jwe tout akò nan gam nan jiskaske ou fin avè yo. Ou ka pratike konsa. Ou konprann? Men si w pratike konsa, a chak tan, li p ap ede w jwe chante. Paske se pa konsa moun jwe chante. Mwen, ou pa janm tande moun ap jwe chante. Ou konprann? Ou konprann? Moun pa itilize pwogresyon sa nan chante konsa la. Tankou yo kòmanse depi nan premye rive jiska nan setyèm. Ou pa tande pwogresyon sa konsa. Ou konprann? Yo chanje pwogresyon. Ou tande, paske gen pwogresyon ou tande se 1, 4, 5, you know, 2, 2, 5, 2, 5, 1. Ou konprann? Pwogresyon sa ou tande nan chante. So, m pral montre w yon fason ke ou ka, k ap ede w jwe chante, ok? So, nan, depi w ka jwe premye akò an, katriyèm akò an, avèk senkyèm akò nan gam lan, nan men dwat ou, ou ka jwe tout akò ki nan gam lan, ok? So, premye akò an, se do, gad kijan m ap jwe l. Jan m ap jwe l lan konsa pou w jwe l. Menm dwèt yo pou w itilize, gade. Dwèt sa sou sa, dwèt sa sou sa. Konsa pou w itilize l, ok? Nan aprè, w al sou katriyèm lan. Jan, menm dwèt ke m mete sou nòt yo, menm dwèt sa ou mete sou nòt yo, ok? Epi, senkyèm. Ok? Ok? So, depi ou ka jwe premye, katriyèm, senkyèm, ou ka jwe tout akò ki sou gam nan, ok? So, men kijan n ap jwe l. N ap jwe chak katriyèm akò, ok? So, lè nou sot nan do, 1, 2, 3, 4, nou pral nan fa. Nou sot nan fa, 1, 2, 3, 4, nou pral nan si. Nou sot nan si, 1, 2, 3, 4, nou pral nan mi. Nou sot nan mi, 1, 2, 3, 4, nou pral nan la. Ok, nou sot nan la, 1, 2, 3, 4, nou pral nan re. Nou sot nan re, 1, 2, 3, 4, nou pral nan sòl. Nou sot nan sòl, 1, 2, 3, 4, nou pral nan do. So, w ap kòmanse nan do, w ap fini nan do. Ok? So, men akò, men premye akò. Premye akò an. Wè, sa se do. Ok? Katriyèm akò, fa. Setyèm akò. Ok? Men kijan m jwe setyèm nan. Jan m te di nou setyèm nan se yon akò diminye. Men, nan chante, soti nan chante adorasyon kounye a yo, avèk nan pifò chante adorasyon, yo pa jwe diminye an. Ou konprann? Diminye an, yo jwe l nan chante djaz, oswa nan chante, gen de chante adorasyon ki jwe l, men chante adorasyon ki popilè yo, sa moun plis jwe nan legliz yo, ou pa tèlman tande akò sa, ou tande akò sa. Ok? So, yo jwe senkyèm lan nan men dwat lan, epi yo jwe senkyèm lan ki se fa majè. Yo jwe fa majè nan men dwat lan, epi yo jwe setyèm lan, setyèm nòt ki nan, setyèm touch ki nan akò, ki nan gam do majè, ok? So sa ba w, sa, se konsa pifò fwa yo jwe setyèm akò ki nan gam nan, ok? Ou sot nan setyèm, ou pral nan twazyèm. Ok, sa son, ou wè m pa menm chanje men dwat lan, paske sa son mi minè. Ok, men mi minè. Bon, m gentan ap jwe sa anlè, so m pa bezwen jwe l la. Ok, so mi minè, setyèm, sa fè l setyèm lan. Ou konprann? Sa fè l setyèm lan, paske pou fè, sa se mi minè, sa fè l mi minè setyèm. Donk ou ka jwe l konsa si w vle. Men pou m fè l senp, m jwe l konsa. Paske si w ap jwe mi minè, pou fè l yon setyèm, ou jwe nòt ki se yon pa, yon gwo pa pa anba, ok? Yon jou m te fè yon videyo, m te di nou, sa son gwo pa, paske ou sote nòt sa. Gwo pa. Sa son ti pa, paske ou pa sote okenn nòt, ok? Ti pa, paske ou pa sote okenn nòt. Gwo pa, paske ou sote nòt sa, ok? So, si w ap jwe mi minè, si w bezwen fè l yon mi minè setyèm, ou jwe nòt ki, nòt sa ki son gwo pa, pa anba touch mi an, ok? M pa konn si se konsa, m pa konn si se tèm sa yo itilize nan mond pwofesyonèl lan, men menm, petèt pa m se sa m itilize. Ok? Ok, mi minè setyèm. Ok? Ann aprè, ou pral sou sizyèm lan. Ki se la minè setyèm. Ok? Ok, la minè setyèm. Ok? Ann aprè, ou pral nan dezyèm lan, ki se re, re minè setyèm. Ok? Ok? Sa k fè sa te yon la minè setyèm, paske m ap jwe de relativ. So, do, relativ do, se la, se la minè. Relativ do majè se la minè. So, lè w jwe yo ansanm, lè w mete la nan baz lan, li ba w la minè setyèm. So, kounye a m pral jwe re minè setyèm. Relativ re se fa. Fa majè se relativ re minè. So, si m jwe majè an nan men dwat lan, m jwe minè an nan men goch lan, li ban m re minè setyèm. Ok? E se menm bagay lan m te itilize pou mi minè setyèm lan. Paske sòl majè se relativ avèk mi minè. Ok? So, ou jwe majè an nan men dwat lan, minè an nan men goch lan, li ba w mi minè setyèm. Ok? So, nou te nan re. Ok? So, nou sot nan re, ki se dezyèm akò an, aprè nou pral nan senkyèm akò an, ki se sòl. E ou tounen sou premye akò. Ok? M gentan jwe tout akò ki nan gam lan, tout akò ki natirèl ki nan gam lan, ok? E ou wè, si w ap gad men dwat mwen, se sèl akò sa m jwe nan men dwat mwen. Premye, katriyèm, senkyèm. Ok? So, li te, konprann? Si w vle, ou ka pratike, ou ka mete yon beat k ap jwe, konprann? Ou ale, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, konprann? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, ok? Ou wè sa, lè w jwe l konsa, li pi gen, li pi sanble a yon chante, olye w ap jwe, konprann, olye w ap jwe. Konprann? Sa pa sanble a yon chante. Pa tèlman sanble a yon chante, konprann? Lè w jwe l fason m moutre w lan, ou jwe sa katriyèm akò, li plis sanble a yon chante, konprann? Ok? Epi, ou ka itilize Ou ka itilize, ok, nou pral nan yon lòt akò, m ap itilize menm teknik lan, ok? So, si w gen yon akò ke ou pa tèlman alèz avè l, donk, nou pral nan do. Non, nou pral nan sòl. Sòl majè, ok? So, ou di ou pa tèlman alèz a sòl. Ou fè menm teknik lan. Depi ou ka jwe premye an, katriyèm lan, senkyèm lan, ou ka jwenn tout akò ki nan gam sòl lan, ok? Gade. Premye, katriyèm, setyèm, konprann? Twazyèm, ok, sizyèm, ok, dezyèm, senkyèm. Alright, senkyèm, e m tounen sou premye. Ok, m gentan jwe tout akò ki nan do, ki nan sòl, sòl majè, ok? Ok, ann fè yon lòt. Nou pral nan si bemòl majè, ok? Ok, so, ou kòmanse, ou konprann sa m di w lan, depi ou ka jwe premye an, katriyèm lan, avèk senkyèm lan, nan men dwat lan, ou ka jwenn tout akò, ok? So, premye akò an, gade. Menm si w jwe yon sèl grenn nòt nan baz lan, menm si w jwe yon sèl grenn nòt nan baz lan, ou chanje akò an. Depi baz lan chanje, depi bass lan, ok, depi bass lan chanje, akò an chanje, ok? Sa e premye. Premye. Katriyèm. Ok? Setyèm. Ok? Setyèm. Twazyèm. Ok? Re minè setyèm. Ok? So, sa e twazyèm akò an. Sizyèm akò. Sizyèm. Ok. Dezyèm akò. Dezyèm akò. Ok. Senkyèm akò. Oswa w ka jwe konsa tou. Konprann? Ou wè jan m renmen jwe l, m renmen jwe l konsa. Nan bas lan m renmen ajoute 3 nòt. Sa, sa, sa. Ok. Ok. Epi w tounen sou premye. Ok. Sou lè w ka ajoute nòt sa tou. Donk, lè m pa ka ajoute 3 nòt sa yo a men dwat lan, a men goch lan, m ajoute 2 nòt sa yo. Ok. Ok. E ou ka fè sa nan tout, pou tout gam. Ki gam ke nou ka fè ankò? Gade. Ann fè gam sa, ok? Gam sa. Ok, so, ou gen premye an. Ou gen premye an ki se premye. Ok. Premye. Nan ou pral nan katriyèm. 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 An apre ou pral nan setyèm. Ki se setyèm. Ok. Ou sot nan setyèm. Ou pral nan twazyèm. Twazyèm. Ou sot nan twazyèm, ou pral nan sizyèm, right? Sizyèm. Ou sot nan sizyèm, ou pral nan dezyèm. Right? Fa, fa minè, setyèm. Alright, ou sot nan dezyèm, ou pral nan senkyèm. Ki se do, non, nan pa do. Si bemòl majè. Wè, e ou ka kite sa, e sa fè lan, ou ajoute sa, ou di yon nevyèm. Ok? Ok, lè w sot nan senkyèm nan, ou tounen nan premye an. Alright? Ou ka fè sa, ou ka fè ti pratik sa pou tout gam. Depi ou ka jwe premye an, ou ka jwe katriyèm nan, e ou ka jwe senkyèm nan. Ou ka jwe tout akò ki nan gam lan, ok? Depi baz lan, depi bass lan chanje, akò an chanje, ok? Itilize ti teknik sa pou pratike tout gam ou. Ok, bye bye.